Mari a blan, madanm nan blan. Ebyen yo marye, yo bay yon pitit tou nwè ke chabon, mari a te fache, li di pitit la pa pou li. Mari Ange avèk Johnny te marye pandan 7 an, yo te genyen 2 pitit. Yon pitit fi ansanm avèk yon pitit gason. Se konsa yo t ap byen viv, men yo rive yon lè, sa se yon lòd nan fanmi an, yo toujou bezwen yon dènye pitit. Mari a te vin di l bezwen yon pitit gason paske yo te gen kondisyon pou yo okipe timoun. Se konsa madanm nan t ap panse l te di l pa ka fè pitit ankò. Men yo te rive ale lopital aprè anpil egzamen yo te wè madanm nan ka ansent. Se konsa l te rive gwo vant la menm. Li te rive dènyèman pou l t al fè pitit lopital la. Se pandan doktè yo gade yo te wè yon timoun tou nwè k ap vini yo te rele amwe amwe nan lopital la. Tout moun te kouri vin wè yo mete men nan bouch yon timoun nwè soti. Se konsa mari a te dezespere fwape tèt li tout kote li di pitit sa pa pou li pou fanm nan ba l pitit li a. Se konsa madanm nan te tounen lopital la al fè tès san. Lè yo te rive, daprè sa yo te wè ki fè pitit sa a te nwè a, mari a te touye tèt li rapid rapid paske l pa t ka kwè yon bagay konsa. Abòne, pataje, like, kòmante pou w ka jwenn plis bèl videyo toujou.